Visye, wi. Wè, gwo visye. Matin Débat. Lucmane Delille visye. Li resevwa lèt de lanbasad amerikèn. Lucmane Delille gwo visye. Lucmane Delille youn nan pi gwo kowonpi ke peyi a konnen. Sa w di m la a? Wè. Paske misye di l tande m, avan m t al nan prizon, se pa t vre. Se te nan yon ti biwo tou kwense, mwen te jwenn li kay Pierre Espérance. Sa vle di pa t gen bagay pakè, m arete san al pakè. On grenn jij ki ka di l tande m, 3 jij ki ka di yo tande m. Pierre Maximin, menm ke li bay ti manti pou l defann tèt li, m dakò chèf la. On chèf p ap mande eskiz nenpòt kòman. M konprann, m abitye a chèf trè byen. Men li bay 80 pousan verite, Pierre Maximin. Lamar Belizaire bay 100 pousan verite, avèk jij Bernard Sainvil. Ok. Gen pi gwo bagay ke m pral, ke m poko di la toujou. Non, n ap travay la, n ap travay. Paske m te sipoze libere depi an 2020, aprè blan mande libere m. Ok? Aprè blan ekri gouvènman ayisyen an menm. Ok. Li di li pa jwenn anyen kont nome Shelson Sanon. Si nou gon dosye nasyonal pou li, ke nou jije l pou n libere l, men sa nou mande m fè a, m pa ka fè l paske m pa jwenn anyen pou li. Ok. E yo menm di m, yo menm di m ke yo pa pral mande m eskiz. Se sa k fè yo pa ekstrade m. Mwen di, si yo ban m yon dosye pou nou, nou menm nou pa fè manti nan jistis pa nou an. Ekstrade m pou verite a bay. Yo di m, Shelson, grenn fason pou nou ekstrade w, fò w aksepte temwanye kont Lambert. Ko manman. Depatman Deta. Donk target la se te sa. Target la se te sa. Yo di, yo rive yon kote, yo di m, Shelson, nou konsyan ke w inosan. Nou menm nou pa fè moun abi, men Lambert pa inosan. Yo t ap ankete sou 2 palmantè. Ok. Joseph Lambert e Edwin Daniel Zeny. Ok. Di Edo Zeny. Yo fèmen ankèt Edouard depi sou 1 an. Tout rès ankèt la Shelson Sanon e Joseph Lambert. Malerezman. Donk se te sa ki sible Pierre Espérance. Wi. Men moun li te gen pi gwo pwoblèm nan e te Lambert. Men se Pierre Espérance ki pou te kòmanse dosye a. Ki pou te kòmanse. Sou Lambert avèk Edo Zeny pou l mennen l bay blan. Pou l mennen l bay blan. Ok. Men mwen fè Pierre Espérance pale. Ok. M fè l pale paske se bon nèg gen twòp lespri. Ok. Li pa twò konn li ke sa. Pierre Espérance wi. Yeah, li jis pwofite de nayivte m, li fè m yon mechanste, men e pa yon nèg ki vrèman ka. Ou fè l pale, sa w di, sa w fè l di. Mwen fè l pale, misye eksplike m li gen pwoblèm avèk Lambert pou abolotyo. Paske l pa t ka fin antann avèk Lambert nan dosye madan Maniga anfas Martelly pou l fofile al jwenn Martelly. Li di blan mande l, blan mande l enfòmasyon sou Lambert lontan sa, li konn Lambert pa pwòp, li kase fèy kouvri kite sa pou li, kounye a pou Lambert ba l kou sa a. Misye te gen pwoblèm ke Joseph Lambert te konseye espesyal prezidan Martelly. Egal la Lambert e Edo Zenny te viktim paske yo te bò kote Martelly. Bò kote Martelly. Epi se lè sa l al pran dosye, li kòmanse dosye avè w. Li kòmanse dosye a. Oh manman mesye. Te gen gon dosye Youri t ap nan menm cho sa. Chak pwoblèm Youri tonbe, Lambert t ap tonbe ladan l tou. Se te 2 nèg ke yo t ap tagèt ansanm. Youri te konseye espesyal tou nan moman an. Malerezman, Marie Yolène Gilles et Pierre Espérance santi ke yo pral nan ti soulye yo pou yo pale de yon mò. Malerezman men menm. Ki mò sa a? Se te 2 moun. Se te 2 moun ki ta prale temwanye, yo ta pral pran pou temwanye nan dosye sa a. M pa gen idantite lòt moun nan. Pierre Espérance a Marie Yolène Gilles konnen l, moun nan mouri. Kounye a, men nan fason moun nan ta sanble mouri a genlè pa klè. Lè Lèn pè avèk Youri, avèk Pierre Espérance pè, yo retire non Youri. S on rapò yo retire non 3 moun ladan l. Pou yo t al akize Youri tou. Wi, nan menm bagay dwòg la, sa vle di te gon lòt moun ki ta pral temwanye kont Youri tou, yo te gentan mete non l tou. S on rapò ke yo retire non plizyè moun. Yo retire non Jude Célestin. Paske rnddh kiman l ye, kòman l ye, si yo mete yon dosye sou do w depi w peye y ap retire non w. Depi w peye? Depi w peye y ap retire non w. Ok. Jude te kandida alaprezidans. Sa w di m la a? Jude te kandida alaprezidans. Se Mario Beauvoir k al pran kòb la. 3 milyon goud nan men Jude Célestin pou yo retire non l. Kisa? Wè, Mario Beauvoir k al pran l. Jude Célestin pa. Mario Beauvoir k al pran 3 milyon goud nan men Jude Célestin. Pou retire non Jude. Pou retire non Jude nan rapò RNDDH. Nan rapò RNDDH la paske Jude malerezman m p ap fè sekrè pou ou, se pa yon krim ke ou fè tou. Trè byen. Ou pa vle non w site, ou pè skandal, ou jis peye retire non w. Men Lambert peng, li pa peye, yo frape l. RNDDH pa mòde ankenn moun definitif. Yo anonse tout moun yo pral frape w. Ou pa peye, bwa nan bouda w. Men kòman l te ye. Nèg ki pa t okouran rele Edo Zenny. Paske yo pè l, paske yo di misye s on nèg ki l ap, yo pale lavili yo. Men yo konn Lambert ka bagay bon. Se konsa. Ok, ann avanse. Epi, yo fin ekri gouvènman ayisyen an. Kiyès ki resevwa lèt la? Lucmane Delille, ki konnen m inosan. Li pa wont, li di ke li te tande m nan pakè. Alòske se manti, se pa t janm vre. Li pa t janm tande m. Li pa t janm tande m. Mwen demanti l e m bay li, e mwen ka pale de tout moun pou yo reponn. Men Lucmane Delille, le jou ke li reponn youn nan sa ke m di de li yo, m pa janm pale ankò. E mwen m kondane pou m mache reponn tout vagabon abiye ki vle fè tèt yo pase pou bon moun nan sosyete a. Pierre Espérance pa bon moun, Lucmane Delille pa bon moun. Se yon nèg chak fwa l bezwen yon pòs, l al kritike yon moun ki nan yon pòs. Al bay konsiltasyon. Mwen menm, m klotire konsiltasyon Lucmane Delille. Ok. Sos peyi a pa gen plas pou l bay konsiltasyon ankò paske mwen menm, mwen rete, mwen gen prèv, mwen gen eleman, mwen gen agiman ke Lucmane Delille pa bon moun, se yon nèg ki patisipe nan yon pakèt vye tenten. Lucmane Delille, wi. Yeah, li pa nan yon pakèt vye tenten pou l fè lajan. Ok. Epi tou annapre pou l konprann li kapab di nenpòt bagay de moun jan l vle, ke l bezwen minis jistis, ke l bezwen komisè gouvènman, bagay pa konsa. Shelson Sanon klotire l, misye pa ka chèf ankò. Ok. Ann avanse. Aprè 8 an. Lè, ok, allez-y. Aprè 8 an m santi ke m pa kapab ankò, mwen rele yon zanmi m Palè Nasyonal, mwen di l monchè, kòman w kapab fè m pale a prezidan an, paske mwen rekonèt li, nou konn pale, m panse ke m t ap gentan libere, mwen m pa libere, ban m pran yon chans mande l fè yon bagay pou mwen. Epi mwen rele prezidan an. Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse. Trè byen. Li pa konn nimewo m, li pa reponn, m voye yon teksto pou li. M di, bonswa prezidan, se Shelson Sanon, silvouplè, èske w ka ban m yon ti chans mwens ke 2 minit pou m pale avè w? Nan mwens ke 2 minit li tounen m apèl. Ok. Li di m, towo, sa k pase w nan peyi a? M di wi, m la. Mwen di m nan prizon, li di, o Moïse Jean Charles pa t lage w? Li di m pa tande pale de ou, m konn dosye sa fini, m panse w lage w pa nan peyi a. M di prezidan mwen toujou nan prizon. Li di m nan ki prizon w ye? M di m nan prizon Kwadèboukè. Li di m rete sou ling nan. Li rele senatè Lambert. Pandan m sou ling nan avè l. Ok. Li fizyone apèl la. Li di Djo, èske w raple w ti bonòm sa a, Shelson Sanon? Senatè Lambert di, wi, le fameux Shelson Sanon. Li di, èske se ou menm ki anpeche Shelson Sanon libere? Paske misye rele m, mwen m vle ede l. Senatè Lambert di, mwen pa gen anyen, m pa konn si Lambert konnen si m te sou ling nan, men m te sou ling nan. Li di, Senatè Lambert di, mwen pa gen anyen avèk Shelson Sanon, mwen menm mwen padone misye, si se pou mwen, lajistis te mèt libere misye deja e m ta renmen limyè fèt sou dosye a. Men si se pou mwen k pou al mande yon jij libere l, misye p ap jwenn sa nan men m. Li p ap mande jij libere m. M pa kondane sa. Donk, epi, prezidan rele Edo Zenny tou, senatè Edo. Ou sou liy nan toujou? M pa t sou liy nan a Edo, sa se li ki di m li te vin rele Edo annapre. Epi li di m ke li rele Edo, Edo di l pa gen pwoblèm avè m toujou. Donk, li pa bezwen konnen si m koupab ou inosan. Li pa di m ke l pral lage m, men li pral mande pou lajistis tande dosye m nan paske twòp tan nan prizon ke m pa jije. E l te di m li ta renmen konn kisa dosye m nan ye. Li di, monchè, m p ap gen tan pou m pale avè w, m ap voye yon moun kote w, w a pale a moun nan. 2 jou aprè, mwen resevwa apèl ansyen premye minis Joseph Jouthe. Ki di m, se nèg prezidan an? Mwen di wi. Li di m gon jij depè k ap vin wè w. W a pale avèk jij depè a, mwen menm, mwen pa konn anyen, m pa avoka. Prezidan mande m yon sèvis pou ou. Mwen di l mèsi ekselans. Jij depè a vin wè m, 2 jou, yo krible prezidan anba kout bal. Men rezon ki fè ke mwen pa t gentan libere. Aprè, mwen rele PM nan, PM Jouthe, men li pa t PM an fonksyon non. Se Claude Joseph ki te PM, m pa konnen rezon an, si se li prezidan te plis alèz ki fè l te mande l fè jonksyon pou mwen o nivo tribinal la. Men se mesye Claude Joseph ki te PM an fonksyon. Mwen tann aprè fineray, mwen retounen rele PM Jouthe, mwen di PM, a, nou pran kou wi. E m panse mwen sa afekte m pi plis toujou, paske se sèl moun ki te deside ede m, e se li ki te mete w sou wout mwen, ou pa rekonèt mwen, m pa kwè w ap kenbe men avè m. Li di m, Shelson, ban m di w yon bagay. Mwen pa konnen w. Ou pa konnen m. Men, pa gen yon kote moun al etidye premye minis. Prezidan t al nan eleksyon, li ranpòte eleksyon ni. Donk, li te fè chwa de mwen, li te fè m premye minis. Mwen respekte prezidan an menm nan kadav li. Menm jan prezidan an te di l, m pa pral mande libere w, men m ap mande jije w. M ap kenbe dosye a. Ou konnen, li pa fanmi m. Ap toujou gen ti mòde lage. Ya, tou gen, lè m pa rele li, pafwa li bliye, fòk mwen fè l sonje, e anpil fwa tou m pa gen aksè a telefòn. Fanmi m kontakte Theriel Thelus, yo pale avèk li, madanm mwen vini isi an kontakte w ansanm avèk Esaïe César, nou ba l pale pou mwen, epi tou dosye a ap frape, Theriel kenbe dosye a rèd rèd, Pierre Espérance tonbe mande m negosye anndan prizon. Pierre Espérance kòmanse mande w negosye. Kòmanse mande m negosye. Anndan prizon. Anndan prizon an. Ki fòm de negosyasyon? Premyeman, se ofri m lajan, se ofri m libète pou m pa trennen nan salte sa anba. Salte sa anba, Sa w di m la? Tribinal la. Ok? Salte, sa l rele salte sa anba tribinal la, e se la malerezman, li jwenn yon seri de jij k ap fè sèvis li, ki p ap fè sèvis Leta, ki p ap fè sèvis lajistis. Kòrèk. Kounye a, kisa k pase ant ou menm avèk Pierre Espérance? Mwen kite l vide vant li. Ok. Paske, anvan sa, mwen menm, depi sou dezan prizon, m gen aksè a telefòn pa m nan prizon an. Ok. An kachèt. Ok. M rele Lambert m mande l eskiz. Ok. M rele Edo m mande l eskiz. Ok. Lambert konn ap fè ti pale avè m avèk dan sere. Ok. On nèg ke nan jan l pale avè m, m p ap fè l konfyans pou m rankontre l. Ok. Paske l toujou ap repwoche m, li montre m ke m fè l mal. Ok. Men senatè Edo, mwen toujou kenbe l sere sere. Trè byen. Mwen fè l jwenn tout prèv kote m ap negosye a Pierre Espérance. Trè byen. Ok, senatè Edo gen prèv, mwen fizyone apèl yo avèk li, mwen fè l tande tout bagay, m voye tout mesaj ba li, kote ke Pierre Espérance ap negosye avè m. Malerezman, li gen yon seri de gwo jounalis ki defann li anfas mwen paske m pa gen kòb. Ok. M pa gen kòb, m pa ka peye, e se pa Maten Deba, se pa Guerrier Dieuseul, se pa Theriel, se pa Romanes. Malerezman, m pa ka peye yo. Ou te pale de Pamela White. Wi, yo fè m rankontre a Pamela White. Pou l di w kisa? E Pamela White rankontre m, li di mwen, Mesye Sanon, èske ou prè pou kolabore avèk Lèzetazini? Mwen di, pa gen pwoblèm. Yo di, men èske ou konnen si ou fè nou fè tenten, li ap gen gwo enpak sou ou ak fanmi w? M di, bon, m poko okouran, w ap aprann mwen. Pamela White mwen k ap pale avè w. Wè. Li di m, èske ou konnen ke ou gen pitit ou Etazini? Mwen di, m pa gen pitit mwen Etazini. Mwen gen pitit mwen ki nan peyi l. Li di, kòman sa? Mwen di, pitit mwen se yon amerikèn. Li nan peyi l. Yo di, men non, ou konnen li orijin ayisyèn. Mwen di, manman l fèt Etazini, fèt Etazini. M di, m pa konnen si mwen mal plase pou m di sa m ap di w la. Pitit mwen an pitit mwen, men li amerikèn de san tou. Paske l fèt sou teritwa a. M pa wè kote orijin nan soti. Li di, de tout fason, si ou fè nou fè tenten, n ap depòte fanmi ou. M di, bon. Pamela White, wi. Wè. Klè konsa. Klè. Klè. Li di, malerezman, si ou fè nou fè tenten, n ap depòte fanmi ou. Sa yo te bezwen de ou? Jis pou m te rekonèt ke m ap pote dwòg pou Joseph Lambert depi 2005 jiska 2013. Donk pou te rekonèt rapò a? Wè. E yo di m mwen p ap pase plis ke 2 zan nan prizon sou pwoteksyon, e kote ke yo abitye mete 2 moun ki jwe wòl sa a deja Etazini avèk Ayiti. M ap nan selil alèz kòm nan chanm lotèl. E sa ki pi rèd, y al pran m anndan prizon an, yo fè m pase 9 jou nan anbasad la, nan yon chanm deluxe. 9 jou wi? 9 jou. Anbasad amerikèn la wi. Anbasad amerikèn nan yon chanm deluxe. Se gwo deklarasyon w ap fè la wi, chèf la. Pou yo pwouve m kòman ke m pral alèz. Ya. Sèlman m pa t gen aksè a telefòn. Mwen nan anbasad la, m ap tande y ap pale de ekstrasyon, de Ekstradisyon. Ekstradisyon Shelson Sanon. Malerezman, m pa ka demanti l. Mwen nan men moun yo, m pa gen aksè a telefòn. Ou nan yon bèl chanm otèl, bèl bagay. Bon, m pa konn si se otèl. Non, bèl chanm nan anbasad la. Wi, bagay nòmal, jakouzi, tout bagay. Tout kote m vire se miwa. Bèl bagay. Bèl kabann. Manje, manje sa m vle. Epi, malgre tout sa, mwen kenbe menm deklarasyon m, Joseph Lambert rete konvenki ke m mete l nan sitiyasyon l ye la. Si se te dosye pa m, deklarasyon pa m yo t ap itilize kont Joseph Lambert, mwen pa t ap Ayiti, avèk 9 manm nan fanmi m ki pi pwòch avèk mwen menm, paske yo te mande m 9 moun pou yo ale avèk yo avan, mwen t ap dènye moun ki ale. Yo t ap, yo te gentan ban m garanti ke moun sa yo prale, mèt sèlman di yo m ap kolabore. Yo di m, Shelson, sèlman pwomèt nou ke n ap kola, ke w ap kolabore avèk nou. Pou yo te kapab arete, donk, Joseph Lambert. Nou prale avèk 9 moun ou yo, w ap dènye moun nan fanmi w ke nou prale. E yo te menm di m Lambert p ap menm konnen si se pou dosye pa m nan paske mwen pral fè prizon, m ap libere, aprè liberasyon m se lè sa yo pral arete Lambert. A di yon fason pou l pa konnen. Mwen di. Se gwo deklarasyon w ap fè la. Men deklarasyon sa se pa Pamela Wright, se te Depatman Deta. A di gon diferans ant lè anbasad la vin wè m, ant lè DEA vin wè m. DEA se anketè yo. Pamela Wright fè òf yo. Depatman Deta plis pwofesyonèl. Yo plis ap mennen ankèt. Okontrè, m ba yo enfòmasyon ki fè yo sezi paske yo te, yo twonpe yo de Pierre. Enstans ki voye yo a e pa kontak Pierre avèk yo dirèk. Yo pa konnen si dosye a gen mansonj. Lè m di yo dosye a gen mansonj, yo sezi. Okontrè, Pierre gen ankèt pa l y ap mennen sou li tou. Pierre Espérance? Wè. Nan moman la? Wi. Li gen ankèt pa l. Paske Etazini, li gen, li sipòte pa le Kanada mentnan. Paske, men Etazini desi de li, li ba yo manti deja, li ba yo 2 manti, sa se Peter Brown, youn nan anketè ki tande m yo, kòm m pa pral Etazini. Ki konfime w sa? Ki konfime m ke Shelson, dezole, ou pi gran pase m, mwen pi gran ke misye, se yon jèn ti gason. E mesye Pierre Esperance endui nou an erè 2 fwa, li menm rann ke nou fè moun abi. Nou oblije chèche lòt dosye pou nou pa twouve nou nan yon sitiyasyon pou nou men, pou nou kapab kondane moun olye ke nou mande ekskiz. Ou konnen le jou ke nou mande ekskiz, n ap pèdi valè nou. Nou se yon pèp moral. Nou oblije kondane moun nan menm jan. Nou oblije kondane moun nan. Men nan ka pa w la, Bondye fè se pa nou ki te arete w, se Ayisyen ki arete w. Pou nou, ou pa nan prizon. Yo mande nou tande w, n ap tande w. Men nou p ap ekstrade w. Si nou ekstrade w, arestasyon w kòmanse depi jou nou ekstrade w la. Nou oblije kondane w si n al avè w. Paske yo pa vle arete yon moun pou l pa kondane. Yo tenas, chak moun ke yo arete, fòk moun nan koupab. Yo di nan sans sa, donk, n ap limite enfòmasyon ke n ap pran nan men Mesye Pierre Espérance pou li pa fè nou fè menm erè nan dosye Guy Philippe la. Men kòman m pral konnen gen enfòmasyon Guy Philippe? Guy Philippe la, trè byen. Sa vle di Guy Philippe, selon odisyon ke yo fè avè m, mesye Guy Philippe inosan. Donk se Pierre Espérance ki mete Guy Philippe nan prizon? Ya. Ok. E Pierre vin negosye avè w? Anpil. E kòman sa pase? Donk, mwen di l non. Mwen di misye negatif. E si aprè prè de 10 an prizon, lè l negosye avè m nan, lè m prèske gen 10 an prizon, lè Theriel kenbe rèd rèd li pa janm lage misye, prèske chak jou Theriel frape pou mwen, misye al mande Theriel negosye, li mande Theriel rankont. Lè Theriel mande l libere m, li mande Theriel rankont pito, wè depi nèg a lajan mande w rankont, ou konn kisa sa vle di. Li pa defann tèt li. Ok li pa janm defann tèt li pou l di non monchè Theriel di mesye Pierre mwen gen anpil respè pou rnddh e ou menm an patikilye mwen respekte travay ou m pa vle krache sou travay ou men pami tout dosye ke ou trete mwen gen prèv ak evidans ke gon dosye ke gen anpil manti ladann piti a inosan kreye yon fason pou libere piti a k ap koupi nan prizon. Li di, Theriel, rele m pou nou fè yon ti pale, m vle rankontre avè w. M gen mesaj yo la. Ou gen tout mesaj yo la? Yeah, m gen yo la. Ok. Mwen gen yo la. Mesaj misye avè m yo, menm kote l voye yo ban mwen, m voye yo bay Edo Zenia Theriel Thelus. Ok. Paske mwen vle gen, m vle Edo gen prèv tou ke m inosan. Kòrèk, kòrèk. Paske gen de jounalis, pou yon rezon oubyen yon lòt, Kòrèk. mwen se ti pòv malere, eskize m ou se jounalis. Yeah. Men enterè ke yo jwenn nan men Edo, yo pa jwenn nan men m, Trè byen. ki ap kraze m. Trè byen. Ki ap fè m pase kòm yon bèt nwa devan Edo. Non, men la, m kwè ke la nou fè yon emisyon pou listwa e laverite. Wè. Bon, avèk anpil. M pa kwè sa w ap di yo la se manti yo ye. Se pa manti, bon, avèk anpil eskiz ke m gen pou laprès. Lè yon grenn jounalis nan près la ede m, mwen ap di laprès. Trè byen. Gon jounalis k ap frape m rèd rèd. Li pa konnen si m inosan. Li konprann m se moun Lanbè vre. A vle di m konn pote dwòg. Li panse m ka gen kòb. Misye mande m 4000 dola ameriken pou l fè sa Theriel fè pou mwen an. Ki jounalis sa? Pou respè pou laprès, m p ap site non l. Men m ap di w li a de. Ok, trè byen. M ap di w li ade. Mèsi. Misye di m, lè m di m pa gen kòb, li di m, frè m, se youn oubyen lòt wi. Rele Lanbè. M di bon Lanbè rayi m paske Pierre Esperance mouton dosye kote ke mete m temwanye sou nèg a, kont nèg a. Kounye a w di m pou m di Lanbè rele w. Lanbè pral peye 4000 dola pou mwen? Li di m youn ou lòt wi, m pa konn sa youn ou lòt la vle di. O o! M tande bwa nan bouda Shelson. Bwa nan bouda Shelson. Jous kounye a misye ap prezante m kòm kriminèl. M sot nan depatman m, moun yo akeyi m kòm on viktim. On jounalis di ke m tiye plis ke 250 moun Peredo, lakay mwen. Moun yo leve m nan tèt prezidan. Morvan. Morvan, e pa li ki te mande m kòb la non. Men moun ki di m tiye plis ke 250 moun nan masak la e Morvan. M sot Peredo lakay mwen. Yo kenbe frè l nan vòlè m al wè l nan prizon. Jis m moute l li fè m byen m fè m mal. Komisè gouvènman mawon frè l. Ah, yo kenbe frè l la nan vòlè epi w al wè l nan. Wi, m al wè l. Nan prizon. Paske m rasanble chabon dife sou tèt li paske mwen m pa konn fè mal. M pa konn fè mal. Tèt chaje mesye. M sot Marigo la, prezidan Louko, moun yo pote m sou tèt. Gen de bagay m gen dwa menm chwazi pa antre ladann pou nèg pa plis rayi m. On pakèt moun gentan di m kandida. Grenn fason m ta kandida. Se pou lè yon moun di w ap fè dwa moun pou se dwa moun ou fè. Pou l pa politik. Ok, bon, mentnan, kijan bagay la fini? Kijan w libere? Finalman, Theriel frape rèd rèd. Yo rele m tribinal nan jijman. Premye minis lan fè kontak. Ansyen PM Jouthe. Yo rele m tribinal. Mwen libere. Jij la pa jwenn anyen ke mwen inosan. Yo libere m aprè 10 an. Yo pa jwenn anyen ki pou wè, ki gen pou wè avèk verite nan sa Pierre Esperance te di kont mwen yo. Donk, men kijan sou yon baz yon rapò ke yon òganizasyon dwa imen pwodui nan peyi a, ta pral mennen 2 nèg nan prizon Ozetazini, plis pèmèt ke fanmi w donk kite peyi a. Bon, se paske yo te jije ke Lambert te enpòtan pou yo. E nan odisyon yo, Depatman Deta di DEA, yo di m isit Ozetazini ke lè yo toujou ap pale, depi yo la, yo di se Etazini ki la. Wi, wi, wi. Pandan sa se fason parèy ke yo te pale avè m. Se klè. Yo di m isit Ozetazini, yon prèv, yon temwen vo 10 000 prèv pou nou. Ke ou te di verite, e sa k fè m di monchè, yo di Etazini, Ameriken se yon pèp moral, donk, kòm m pa bezwen al Etazini menm menm, m pa wè moralite a. Paske yo aksepte, y ap mande m pou m fè manti jis pou yo arete yon moun. M pa vin defann Lambert, m pa konn Lambert. Ok, m pa konn Lambert. E Lambert pa renmen m tou. Pandan ke men menm m ap pridan kont Pierre Esperance, on nèg ke yo fin sal non l nan non m konsa, m p ap fè l konfyans non plis. Men men mwen, mwen vle rete onèt pou m fè diferans antre mwen e Pierre Esperance e Marie Yolène Gilles e Lucmane Delille. Eben, lè w libere kounye a la, donk ki kontak ke w gen avèk Pierre Esperance? M pa pale avè l, men gen de moun ki pale avè m, ki di m ke pa kite pouvwa a pran tèt mwen, pou m pèsekite Pierre, pou m kraze rnddh, pa antre nan lojik sa. Bon, mwen menm m pa gen oken kontak avèk pouvwa a. E mwen di sa ke m p ap mande moun. M pa gen konpòtman sa, m se yon pwofesyonèl, m gen dwa m plis ka mande yon moun travay. Mwen libere, men m lwaye m poko peye. Donk ou mentni tout sa w di yo la a? Mwen mentni l. Tout sa w di yo la a? Yeah. Mwen libere, m pral gen 3 mwa. Tout sa w di yo la a angaje w. Yo angaje Shelson Sanon. Ok. Mwen libere, men m lwaye ke mwen menm mwen poko peye. Ok. Sa vle di mwen pa gen kòb. Si m te gen kòb, si m te nan bagay pouvwa, m t ap jwenn yon nèg ki t ap di monchè, m ap peye sa pou ou. Sa vle di m gen pwoblèm lojman la. Yon nèg ki gen pwoblèm lojman pa ka nan pouvwa, m pa gen kòb. Si yon nèg gen pwoblèm ou avèk lajistis, w ap pèsekite tout moun, mwen pa ka paske m mande jistis pou di se pouvwa ki ap itilize m. Èske w konnen Shelson Sanon, entèvyou sa a vin fè w vin yon moun ki pi frajil? Wi, mwen konn sa. Paske yo ka elimine w la. Yo ka elimine m, m ap toujou nan lari a. Èske w konn sa? Ya. Èske w konnen ke entèvyou sa a Mwen konn sa. ke w bay nan emisyon Maten Deba Maten Deba. li vin fè de ou yon moun ki vin pi frajil. Pi frajil. E ke yo ka elimine w nan lari a. E mwen, ou konsyan de sa? Mwen konsyan de sa, epi tout sa ke mwen di la yo angaje m. Trè byen. Donk, vo mye ke mwen ta mouri. Moun yo konn laverite. Moun yo konn verite. Trè byen. Epi tou pou Pierre Espérance sispann leve yon bon maten. Paske w di w ap defann dwa moun yo, ou se youn nan moun ke sosyete a gen plis konfyans. Trè byen. Depi w di yon bagay se levanjil. Trè byen. Donk mwen menm, mwen ta renmen pou Pierre Espérance pa kontinye kreye dè dizèn de Shelson Sanon. Trè byen. Mwen ta renmen dènye viktim de Pierre.